Mwen gen plezye WhatsApp, mwen chwazi. Mwen chwazi WhatsApp Business. Mwen pa ka di exactement eske WhatsApp Messenger tou ap repon avèk program nan. Paske mwen pa fel sou WhatsApp Messenger. Yo tap niye pou ke m solisite an ti mizik pendant que WhatsApp là ap deskarga. No sabe las fronteras de distancias, mi lugar no tiene edad, puede llegar perdido entre la gente, barullando.